Salut mes amours, kòman nou ye guys? Èske nou anfòm? Mwen espere ke nou byen. Avèk Jezi mwen panse ke nou anfòm. Mwen di mèsi avèk tout moun ki te abòne avèk chanèl la. Mèsi avèk ou menm ki te pataje videyo nou yo. Sa fè nou plèzi, nou di yon gran, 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 gran mèsi espesyal avèk ou menm. Ou menm tou ki potko abòne avèk chanèl la, pa ezite ba nou love la, ou pap regrèt. So, kisa m vin pataje avèk nou jodi a? E gen anpil moun tankou ki konn nan yon sitiyasyon, yo vrèman santi ke yo dezespere, yo pa panse avèk vi menm ankò. Yo menm di ke yo pral fè de seri de bagay ki pa fè pati moun menm. Lè m pale konsa, sa vle di gen yon sitiyasyon w ye epi w ap panse, w ap di si m fè tèl bagay, m panse pwoblèm mwen an ka rezoud byen fasil. A m pral nan dwòg, a mwen prale, m ap lage kò m nan kidnaping, oubyen m ap lage kò m nan vi banbòch. Non. Kisa m pote pou ou jodi a, nan kèlkeswa sitiyasyon ke ou twouve w, ou pa gen dwa pou dezespere. Nan kèlkeswa sitiyasyon ke ou ye, ou pa gen dwa pou dekouraje e ou pa gen dwa tou pou fè lèd. Okontrè, ou gen pou di ke m ap genyen kouraj. M ap mande Bondye kouraj avèk fòs. Epi, ou konnen avèk li menm tout bagay va chanje, paske aprè lapli c'est le bon temps. On doit l'accepter avec tous, ok? Kit li te bon, kit li pa t bon, kit ou te twouve w nan yon sitiyasyon kote ke moun pa gade w pou moun lè w nan sosyete a, sa vle di ou gen dwa pa nan travay, ou gen dwa pa gen kòb, ou gen dwa pa ka itil de seri de moun, yo menm voye w jete paske ou pa kapab ede yo nan yon pwoblèm, yo menm di konsa ke yo pa kapab fonksyone menm kote avè w, yo pa ka chita menm kote ansanm avè w, so se paske ou gen dwa pa gen kòb oubyen ou pa sòti nan gran fanmi. Sa m pote pou ou jodi a mes amours, rete pozitif, pa janm dekouraje, pa janm dezespere nan kèlkeswa sitiyasyon ke ou twouve w, ou pa gen dwa pou fè lèd. Ou menm jèn fi, ou menm jèn gason, menm si ou te gen yon sèl rad, lave l, mete l chak jou. Menm si ou pa t kapab manje kouche sou vant olye pou di ke m pral vòlè oubyen m pral fè kidnaping oubyen m pral fè zak malonèt pou sal tit fanmi ou. So, rete pozitif, toujou chèche yon travay pou fè. Ou menm tou, fanmi voye w jete paske ou pa ka ba yo, paske ou pa ka itil yo. Rete pozitif, yon jou y ap bezwen w kanmenm. Ok? Pa janm dezespere, pa janm dekouraje paske yon moun di l pa bezwen w, paske w se malere, paske w pa ka itil li. Rete pozitif, epi kwè nan tèt ou, kwè nan rèv ou, epi w ap reyalize l kanmenm. Ok? Se tout sa ke mwen te pote pou ou jodi a. Mèsi paske w te aksepte tande m. Pa bliye pataje videyo sa pou yon lòt zanmi kapab jwenn li tou. Menm jan ou menm, yon lòt moun te pataje l ou jwenn li an, pataje l. Kite yon ti kòmantè pou di nou kisa w te renmen ak sa ou pa t renmen. Pa bliye like pou ankouraje nou, paske n ap fè yon bon travay, se pou ou n ap travay, se ou menm ki mete nou nan nivo kote ke nou ye la. Nou di w mèsi pou sa. Bondye beni w. Bye! N ap wè nan yon lòt videyo.